Yon nèg te genyen 40 ane y ap travay kòm anplwaye avèk yon patwon nan yon gran konpayi. Men aprè tout tan sa a, li vin rive yon moman kote ke li genyen twòp tan nan konpayi an, yo pral oblije pansyon. Vwala twouve ke mèt konpayi a, patwon an mande misye yon dènye favè, paske rete l 4 mwa pou l kapab pran retrèt nan travay li. E patwon an te deside mande travayè la yon dènye chans, yon dènye favè, yon dènye petisyon. E li te mande l pou l te kapab konstwi yon kay pou li. E sesi, li ap ba l yon valè de 1 milyon de dola. E nan 4 mwa, pou l kapab remèt li kay la. E pandansetan, nan menm 4 mwa sa, jou k ap konpli 4 mwa sa, se jou sa a ke mesye sa li menm, travay li ap pran fen nan konpayi an, y ap ba l retrèt. Patwon an te vini avèk tout plan travay lan, li montre l plan yo, men kòman li bezwen kay la, e yon bagay de bòn kalite, epi li te ba l kòb la yon fwa. Misye te pran kòb la, malèt lajan li te vire, li ale avèk 1 milyon dola, l ale avè l lakay li. Men, au cours de la route, li te ap revize plan an, li ap gade, li di bon, kòman patwon an fè ban m yon travay nan 4 mwa, m p ap travay ankò, m ap pran retrèt, pou patwon an ban m fè yon travay avèk yon gwo sòm dajan konsa, men sa m pral fè, m ap pran yon pòsyon nan lajan sa a, m ap fè konstriksyon an, m ap konstwi kay lan, epi tout rès kòb mwen ap rete nan pòch mwen. Donk, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab ba li yon travay nan 4 mwa pou l pa jwenn okenn repwòch pou l bay mwen. Epi, lè m pote travay la ba l, epi mwen menm m ap ret avè tout kòb mwen. Ebyen, li te kòmanse travay. Li kòmanse mete men nan travay, li travay, li travay. E li tèlman travay, li travay jou e nwit. E pou l te kapab pote yon solisyon, pou l te kapab rive tèmine travay sa a nan 4 mwa. E pafwa li fè moun yo travay, li ba yo travay la pou yo kapab reprann, remèt li rapid, men li mete, li ba yo mwens materyèl ke travay. Donk, selon mezi, selon prensip li ta dwe mezire yo, li toujou bay yo swa plis sab ke siman, plis, e li toujou bay fè yo yon ti jan, e valè yo yon ti jan diminye, e non sèlman sa ankò, bwa yo pou l itilize yo, bwa yo pa de bòn kalite, e li achte de materyèl ki te vrèman ensifizan epi ki pa t kapab bay yon konstriksyon ki te nòmal, ki te efikas. A note byen, tout materyèl ke yo li t achte yo, se te materyèl ki te gen kalite ki te yon ti jan derizwa. E non sèlman sa, a ba pri. Se jis pou lajan an ka rete pou li, tout rès kòb lan ka rete pou li. Donk li te travay jou tankou lanwit pou l te kapab tèmine. Li te tèlman mal konstwi kay lan, nan figi kay lan pa devan, w ap wè tout moun kapab dekouvri ke se yon bèl mezon. Mezon an te byen prezante nan karikati li, li te vrèman bèl. Men, nan vrèman asiz mezon an, li pa te bon ditou, paske pa t gen ase materyèl, epi mezi yo pa t respekte. E a nenpòt tip de tanpèt oubyen ouragan, a nenpòt tip de soukous mezon sa ta va pran, li gen tout chans li pou l te kapab kraze, paske li pa gen ase materyèl pou l kapab reziste. Donk, vwala twouve ke li rive moman kote ke li rive a fen de travay sa. Kounye a la, li fini, li fin konstwi kay lan, e kounye a la moman pa l la, li prèske rive kote ke li pral remèt kay la avèk patwon an. Men, m vle w remake avèk mwen yon bagay ke travayè sa te gen nan tèt li. Li di, malgre travay la pa bon, m konnen l pa bon. Donk, tout rès kòb mwen rete pou mwen, men, m p ap kontinye travay nan konpayi an. M pa gen ankenn reklamasyon yo pral fè de mwen menm, e yo p ap ka mande m okenn lajan an retou, paske se nan 4 mwa sa a, m ap kanpe, m p ap travay ankò nan konpayi an, e tout rès kòb mwen ap rete pou mwen. Kit travay la bon, kit li pa bon, patwon an ap aksepte l jan l ye a, paske li p ap jwenn mwen ankò. Li p ap jwenn mwen, swadizan li te kapab di li pral repwoche m e travay mwen pa bon, oubyen li p ap peye m kòb mwen te deja nan men m. Donk, se valè kòb mwen, rès kòb mwen ap rete pou mwen, epi m ba l travay ki fè m plezi. Finalman, jou pou misye te kapab arive nan jibile li, pou yo kapab ba li retrèt, li rive. E se jou sa menm li te gen pou l kapab remèt kay sa. Donk, li ta pral bay mèt oubyen patwon an tout rapò ke li menm, kòman li te fè kay la, men tout jan patwon an te mande l kay la, li bay li l. Donk, l ap ba l tout rapò, men kòman sa te ye, pou l kapab remèt li travay li. E se menm moman an tou, li ta prale nan ofisin nan pou l al siyen jibile li nan travay la, ke apati de jodi an, li pran retrèt e li p ap ka kontinye travay ankò. Ebyen, de mesye sa yo vin kanpe ansanm kote ke patwon an pral remèsye travayè lan pou travay ke li te fè pou li. Vwala twouve ke patwon an mete men sou zepòl li, e patwon an t ap di l, aprè tout ane de travay ke ou menm ou fè pou mwen menm, o sèvis de mwen menm, m vrèman apresye sa anpil. E se te yon onè pou mwen menm pou m te travay avè w. Ou s on bon moun, ou s on bon travayè. E piske ou s on bon travayè, ebyen, kle kay sa a, se pou ou li ye. Mwen fè w kado kay sa a, e se kado ke mwen fè w pou tout travay ke w te konn fè o sèvis de mwen menm, o sèvis de konpayi pa m nan. Donk, mwen fè w kado kay sa a pou ou. E nan menm moman an, travayè lan te vrèman efreye, e li te vrèman sezi, tèlman sezi, e li te arive ap met dlo nan zye, li te met de men nan tèt, epi patwon an t ap mande l, Kisa w genyen? Pou ki rezon ou etone konsa? Ou se travayè m, ou te travay, ou te ban m bon sèvis, ebyen, ou merite pou m fè w kado yon kay de bòn valè konsa? Ebyen, travayè a te santi l wont, li te santi l mal, paske li wè kòman ke li gate kay la, kòman li fè yon kay kote ke moun nan ki pral rete ladann nan p ap ka jwenn chans pou l ta va viv lontan ladann, kay la ap gen pou kraze. Epi, san pou otan, se pwòp kay pa l li t ap konstwi san l pa menm rann kont. Zanmi mwen, konsèy ke m genyen pou ou jodi an, atravè istwa sa a, m vle di w konsa, tout sa w ta renmen yon moun fè pou ou, ou menm tou, fè l pou li. Se sa Bib la di e se sa Jezi Kris te di. E m vle di w ankò, tout sa w fè nan lavi, l ap retounen vin jwenn ou. Si w te fè l an byen, l ap tounen vin jwenn ou an byen. E si w te fè l an mal, l ap retounen vin jwenn ou an. N ap rekòlte sa nou te seme. Cosecharemos lo que sembramos. Tout sa w fè sou latè, w ap peye l anwo latè menm. Pafwa, ou konn panse w ap detwi moun, epoutan se pwòp tèt pa w w ap detwi. Ou konn panse w ap fè moun abi, epoutan se tèt pa w w ap fè abi, paske pi devan, ou pral konprann lè w t ap fè moun abi, se te tèt pa w menm ke w t ap detwi. Donk jodi a, m espere ke ou kapab konprann istwa sa. E si sa te enterese w, ou kapab pataje l avèk lòt zanmi w pou yo kapab tande e konprann e yo kapab chanje, anpil vi kapab arive chanje atravè istwa sa. Mèsi, se te zanmi w, Sondy Pierre. E nou kase randevou pou yon lòt ribrik ankò. Tchaw! N ale!